Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè w ap gade videyo. Sa pral depan de lè w ap gade videyo a. E nou te kòmanse yon sijè de lè 10 kòmandman, nou te di nou t ap vini avèk 10 kòmandman yo. Nou jwenn nan Egzòd 20, vèsè premye, vèsè 3 e 17. E Egzòd 20, vèsè 3 e 17. Nan 10 kòmandman sa yo, genyen 6 se relasyon lòm avèk lòm, kisa pou m fè w ak kisa pou m pa fè w. Genyen 4 se relasyon Bondye e nou menm, kisa pou nou fè Bondye e kisa pou nou pa fè l. Ebyen, nan 10 kòmandman sa yo, nou jwenn premye a ki di, se pou genyen yon sèl Bondye, ou pa gen dwa gen lòt Bondye, menm jan Jenèz ba ou kiyès ki kreye linivè. E dezyèm kòmandman, li di, piga ou fè imaj taye e pa pwostène devan yo. E twazyèm kòmandman, li di ke piga ou pran non Bondye an ven. Katriyèm kòmandman, li di sonje jou repo a pou kapab mete l apa. E senkyèm kòmandman, li di renmen manman w avèk papa w. Sizyèm kòmandman, li di pa tiye. Setyèm kòmandman, li di pa fè adiltè. E uityèm kòmandman, li di pa vòlè. Nevyèm kòmandman, li di pa bay manti. E dizyèm kòmandman, li di pa konvwate, pa anvi sa ki pa pou ou. Ebyen, se lè 10 kòmandman sa Labib li menm li bay. E di li pa gen dwa manke. Menm jan nan Jak 2 vèsè 10, li di ou pa ka obsève nèf pou kite yonn. Si w obsève nèf pou kite yonn, se kòmsi ou pa fè anyen, ou lave men w, ou siye atè. Sa vle di, 10 kòmandman sa yo, yonn pa mache kite lòt. Ebyen, trè byento, nou gen pou nou vin detaye yo grenn pa grenn ba ou. Paske nou pa ka fè videyo a twò long, se sa k fè n ap pran ti bout pa ti bout, e se sa k fè nou mete l pa epizòd, paske detay sa li anpil, li anpil. Ebyen, m ap konseye w pou kapab toujou rete e swiv videyo nou yo, gade yo, pataje yo e kòmante, envite zanmi w pou kapab e gade videyo a, envite zanmi w pou kapab kòmante. Nou konnen nou menm nou se yon bon zanmi pou ou e ou menm ou se yon bon zanmi pou nou. E nou konnen menm si nou konnen ou renmen nou. E n ap tou pwofite di mèsi avèk tout moun ki gade videyo nou yo e ki abòne e ki pataje. E n ap di mèsi tou a moun ki poko abòne yo paske nou konnen ke y ap abòne kanmenm. E mwen swete nou chak pase yon bòn joune anba zèl divin pwoteksyon Kris la. Tchaw!